Hi guys, kòman nou ye? Jodi a m pote yon nouvo prank pou nou. Sa l ye? Se ke madanm mwen m dekouvri k ap siye yon kòb nan yon bwat sekrè. Kòb sa m pral pran kòb sa epi m pral di l konsa ke pou l ban m yon ti kòb paske m razè. M konnen l ap bay li wi, but m ap wè reyaksyon li lè ke l pa jwenn kòb sa. M mele jodi a, ann ale pou n swiv. Kounye la m rive nan kay la la, sa m pral fè, m pral montre nou kote l sere kòb la. Epi m ap pran kòb la, li soti lè l vini pita, m ap di l mwen razè pou l jere m yon ti kòb pou m wè reyaksyon li lè l pa jwenn kòb sa. Ann ale ansanm avè m. Ebyen ou wè la, la se yon bagay ki pou chofe kay la li ye. Epi nan pòt la la, ou wè li, m pa janm vin la, e li menm li konnen ke m pap vin la paske m pa gen tan, li tou sere l la, ou wè men li, men kote l sere bwat la, ou wè li? Fanm ayisyèn! Ou wè kote l sere kòb la? M pral moutre nou. Ban m gade m wè konbyen kòb li gen ladan li. M ap pran tout sa l gen ladan l yo. Epi pita lè l vini la, l ap fou pou kòb sa. L ap fou pou kòb sa. Ou wè? Epi m pral met bwat la nan plas li ankò pou m wè. Pita la lè l vini si m pa sa l ap fè. M pa konn si l ap sispèk se mwen ki pran li. Ok, m pral mete l nan plas li ankò. Ok guys, kounye a ann tann lè ke l vini. Ok guys, m ap veye pou m wè la lè l ap vini. Ok, sa se li menm ki lòt bò a wi. Ban m ba l yon ti zoom ok. Oh se li t al fè spò. M ap kache pou l pa wè mwen. Ok guys, men l ap vini. Kounye la m pral mande l prete kòb la pou m wè ki reyaksyon l. Lè li fin fè lapli an, l tou fè li fè yon ti fredi. Ou wè sa? Wi. M pa al fè frèt non mwen. M wè l byen fè bon la. Li fè yon ti fredi tou. M pa di l fè frèt non but li fè yon ti fredi. Lè pou di m. Tande non. M bezwen ti kòb la. 500 dola. M pap jwenn li. Ki kote? Fò m gade 500 dola. Ebyen, TS mwen oubyen Ebank? Ah. Se sou ou sèlman m gen chwa, m pa gen lòt moun ankò pou ban mwen. Èske ou konnen m genyen? Èske ou konnen m genyen? M pa konnen, but yo di fanm toujou gen kòb, so. Ebyen, m pa fanm. M pa fanm. Ebyen, ou genlè pa fanm. Mèsi. W ap ban mwen kounya? Yeah. Sa Vasti a? M pral soti. Yes. Sa k pase? Ou te retire w kòb la? Non, m pa retire kòb non. Si m te retire kòb la, se m pa t ap mande w. Ebyen mwen avan ki la yon kòb m te met la m pa wè li. M pa konnen, m pa retire kòb ou non. M pa konnen. Sopè a te vin la? Hein? Sopè a te vin la? Non. M pa konnen Vasti. Etli yon kòb mwen mete la nan yon kès m pa wè li non, m pa wè yon goud ladann non. Kòman w fè pa wè yon goud lalin nan? Ou te gen kès ou t al sere epi w pa t janm di m sa, Vasilie? Ok, sa ka rive m pa wè kòb la, m pa wè yon goud nan kès la. Se mwen ansanm avè w ki la, si e pa mwen k retire l, se ou menm ki retire l, ann di se yon bebe l ye. Enben Vasilie, sa w vle m fè la? M p ap jwenn kòb la paske m pa konn anyen. Non, enben, e li, e kòb la m te met la, m pa menm konnen, m pa menm konnen konbyen l ye paske m pa t konnen si m ap jwenn tout sa w te di an. Ki bò w te met kòb la? La m te mete l nan yon kès. Ou ka, e pa ou k retire li? M pa konn anyen de sa non mwen menm. Enben epi vòlè pase la, fò m rele polis pou m di vòlè te pase la. Enben rele polis la, but mwen m pa konn anyen mwen menm. Enben si m mete yon bagay la egri, si e pa mwen menm ki pran l, e pa ou menm ki pran l, nou pa gen moun ki vin la, sa vle di se yon vòlè k pase la, pòt la konn ret ouvè. M pa konnen. But dèfwa, ou konprann, mwen m konn panse ke w ap vini bagay sa yo, m just, m pa lak pòt la, ou konprann, men m just kite l konsa deyò a. Oh, ou pa gon kle nan men w? Yeah, m gen kle, poukisa w pa klete l? Dèfwa w konn bliye kle a, ou pa konn bliye kle a dèfwa? Ok, but m pa konn rele w lè m bliye kle a. Bon, m pa konnen Vasti, antouka, chache kò w bon, ou konprann mwen, m pa konn anyen de kò w. M pa konn kin kote m pral chèche li, m pa gen kin kote m te mete l, m te just mete l nan bwat lan epi li te nan bwat lan. Ah, m pa Sa vle di si l pa nan bwat la, sa vle di se yon moun ki retire l. Si se pa mwen, e bwat la si w ta vin, si w vin gade w ap wè, al gade w ap wè, bwat la se yon bwat ki tepe, tout bagay, sa vle di menm ke l ta tonbe, li p ap, li pa gen moun k ap konnen sa k ladan l. Se yon moun ki, si e pa mwen menm ki retire l, se ou menm ki retire l. M pa retire l poko, m pa konn. Enben, ou pral rele, m ap rele polis pou m di l vin fè repòt pou mwen paske m pa wè kòb la. Paske petèt vòlè rantre. Si vòlè te rantre atlis yo tap pran televizè yo tap pran yon lòt bagay men laptop ou la tout bagay yo tap pran li but epa kòb la yo tap pral pran jis anndan bagay la wi sèl soupè a si soupè a te vin la m tap wè m tap wè sa. Ah m pa konnen, m pa konn anyen de sa. Ay ti ke sa vrèman. Ou kwè epa ou k retire li? Non m pa retire l paske si m te retire l m tap di w sa. M pa retire kòb ou. Kèt man, bagay sa Enben m pral bon m al pran telefòn mwen fò polis vin fè repòt paske si gon kòb mwen mete la si m pa wè kòb la sa vle di gon pwoblèm amwenske kle kay lan nan ofis lan pou nou ale pou nou konnen si moun konn rantre la si yo gen kle a bagay sa yo paske m pa ka m pap pèdi kòb lan non. Enben, mèsi, fè sa w wè k ap bon pou ou a. Enben, m ap rele pou vin fè repòt pou mwen cheri. M p ap pèdi kòb mwen konsa menm. Kòb pa fèt fasil isit. M p ap pèdi kòb mwen konsa. O, epi ou menm ou rete byen kalm, kòmsi w p ap ede m fè anyen pou m jwenn kòb lan. Sa w vin fè la, Vasti? Bon, m pa konn anyen. Bon, mwen menm m byen razè la. Si w te ka ban m 500 dola, li t ap byen fè m. M pa konn si m t ap jwenn 500 dola. Genlè e vle w pa vle ban m kòb la. M pa vle. Kòman vle m pa vle ba ou l la? Bon, ou wè m al pran l pou m ba ou epi w di m e vle m pa vle ba ou l. Ou pa vle ban mwen, si w te vle ban mwen l, Vasti, monchè, ou pa ka di m konsa ke ou sere yon kòb, ou pa timoun piti pou kòb la pèdi. Epi, se pa sere m te sere kòb la, mwen just fè yon kès, epi tanzantan mwen mete yon bagay ladan l, sa m gen m mete ladan li, se pa tankou se yon kòb mwen sere, ou pa konprann? Sa vle di m pa wè yon goud, sèl ti, m te gen ti kwadè bagay sa yo m mete, sèl yo menm mwen wè wi. Waw, enben m pa konnen. Enben de tout fason, m pa konnen, m p ap pèdi kòb la konsa, si m pa konnen si se polis pou m vin rele pou vin fè repòt pou mwen pou m konnen kijan kòb la fè deplase, fò m fè li paske m p ap pèdi kòb la oubyen si e nan ofis la m ale, si yo gon lòt kle pou yo ban mwen pou yo pou remèt mwen kòb mwen, fò n al fè repòt. Si w pa retire l, ou kwè e pa w ki retire l? Ok, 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 ok. Se on prank, se on prank, se on prank li ye, men gon kamera la k ap gade l. Se on prank li ye. Ok guys, map di nou mèsi ankò dèske nou te gade videyo sa. Ou konprann mwen. Pa bliye pou nou subscribe epi like videyo an. N ap on ti klòch, make sure ke nou klike sou ti klòch lan, se li k pral fè nou rete an koneksyon, an fanmi, ou konprann mwen. Epi sa w tande a, anpil bèl videyo ap vini, n ap jwenn li imedyatman. Depi l tonbe bim, nou jwenn li, ou konprann. Epi sa w tande a, that's it. Mèsi anpil, pote nou byen.